koko li lage l nan lari. Jij fè yon bagay pou nou. Jij la sipoze mare w wi, fout ou nan prizon avi pou pa janm lage, pou jiskaske mondyal la fini wi. Pa ka di m pou mechant konsa. Pou se nan moman Ayiti kalifye pou koup di mond pou pran koko pou lage l nan lari, epi ou pran kòk ou chita sou kòk la wap bouyi bouda w, ou tou moute bouda w, ou gouyi bouda w, ou souse kòk la, ou vire, ou tounen, ou ouvè de pye w, ouvè langyèt ou. Sa l ye pou mondyal la ou bezwen kraze tande kraze l blak ou manti. Epi l pran sann li tèlman konn sa l fè a zo. Li tèlman konn se mondyal la menm li vin kraze nan men nou. Li pran sann sa w wè kòman l chita sou yon kòk. Sa w wè kòman l pran ti bounda l. Li gouye bouda l isi, li gouye bouda l epi je l je l sou konn son je chinwa. M pa konn si se kwen je l li fè konsa, si se kreyon sousi l pase nan je l. Je l chire. L ap pran bwa. Epi gade, e gade, l ap fè kaka. E li vini pou l kraze yon mondyal. Tonnè kraze m ou manti. Wap antre koko sa. Se sèl koko nou mande leta pou li ta antre koko a. Lòt koko konn pase, pat konn gen anyen, pat konn gen gwo evedman, nou pa gen pwoblèm. Nou konn enjoy koko. Koko sa pa enterese nou. Nou pap enjoy nou, nou pap enjoy koko a. Dayè kòk nou pa leve pou koko sa. Antre l! Antre l. Moman koup di mond li ye. Dat nou tap tann moman sa. Si nèg yo te elimine, jan nou tap vin pale anpil la, jan nou tap vin joure nèg yo, jan nou tap vin lapide yo, mwen menm se youn nan nèg ki tap vin lapide yo tou, m pa kache di w m tap fout di yo kaka. Enben, on nèg yo kalifye, nèg yo fè gwòsè efò sa, nan moman pou pou nou onore nèg yo, pou nou ba nèg yo ti love yo, hein, pou nou motive nèg yo, pou nou di nèg yo pa bat laponyèt mesye, met grenn nan mouda nou. Hein sere tout san nou sere enèji nou paske koup di mond nou pral jwe la paske chak etap nou pran nan koup di mond lan son mas kòb nou pral fè mesye met grenn nan mouda nou nou pa gen dwa elimine nan premye tou chak kòb nou fè mesye chak etap nou pran nan mondyal la se kòb nou pral fè patisipe peyi a sèlman nou fon voum kòb nan mondyal la e dezyèmman chak match ou jwe ou fon voum lajan chak etap ou pase mesye nou fè kòb mesye met grenn nan mouda nou sispann bat laponyèt. Fò n motive nèg yo pou n di nèg yo sa wi. Nèg yo bat laponyèt rèd wi nèg sa yo. Pou n di nèg yo sispann la bat laponyèt mesye. Pa al nan bouzen. Ok. Ane pa touye jou pa sa touye nou. Paske nou fè vi nou nan bouzen. Tande mesye. Nou fè vi nou nan konyen bouzen. Nou fè vi nou nan bat laponyèt. Ebyen nan moman sa mesye met laponyèt la sou kote. Ok mafya. Met laponyèt la sou kote mafya. Epi mete bouzen de kote kounya la nou pral nan konpetisyon. Sa se nan moman depi yè swa la mesye nou ta sipoze ap kouri pran mòn pou nou, mare kawotchou nan ren nou, moute mòn, desann mòn, moute pye bwa, desann pye bwa, gwo antrènman, anba lapli, moute zole, fè kaka. Nou konprann? Se nan moman la pou nou motive nèg yo, men nou pa nan bagay koko pran lari la, se moman pou nou pale a nèg yo la, se nou k motivasyon an wi. Si nou pa di nèg yo met laponyèt la sou kote, nèg yo ap toujou ap bat laponyèt wi. Nèg sa yo rèd nan laponyèt tou wi. Nèg yo renmen bouzen anpil, se di pou nou di nèg yo mesye fon kanpe sou bouzen mesye. Sa se koup di mond li ye paske fanm fini moun mesye nan foutbòl. 2 F sa yo pa mache ansanm, foutbòl fanm. Otomatikman ou nan foutbòl ou nan fanm l ap fini w zo. Fò n di nèg yo sa, fò n motive nèg yo. Paske fanm nan li menm kisa, depi w nan fanm ou nan fanm nan fanm. E si w e se nan pye l ap reponn ou. De jarèt ou vin ap tranble, w ap pèdi tout venn nan kò w. Lè w ap kouri sou teren ti pye w ap fèb, depi nèg la fout ou yon fizik ou gital tonbe. Sa l ye ou nan fanm. Fò n pale a nèg yo, men kounya la nou pa ka pran tifi sa ki rele Black la. Telefòn mwen friz a koko Black kareman wi menn. Epi pran koko a la, se pa koup di mond lan. Se pa pou koup di mond lan. Pou m pa fè menm jan avèk Black la la, pou m pa al melanje bagay yo. Se pa pou koup di mond lan. M fon bagay a koko sa wi. M tap fon bagay avèl, epi apre sa m tap wè moun ki tap vin di, oh Black ka rele w nan leta wi. Si Black vle l ka rele w nan leta paske Black pat ba w pèmisyon. Black ka lage koko l, men l pa ba w pèmisyon pou w vann koko l. Bon mwen m ta pral wè si m ta si m pa ta pran ton 3000 dola nan koko sa. M tap wè si m pa ta pran ton 3000 dola. Nou chita nap fè kaka lage koko nou nan lari, apre sa nou gen avoka entènèt, nou gen avoka tiktok, nou gen moun ki konn tout lwa. Men kounye a ou vini pou w kraze yon, ou kraze yon. Viv Ayiti. Viv Ayiti. Ke bib Ayiti. M ap gade panyòl, m pa konn si se e a, m pa konn si se e a k ap fè sa paske bagay ki rele e a kounye a la Merize ka kanpe l ap pale avè w la epi se yon e a k fè l ap pale. Gade yon bagay ki rele e a mesye, ki rele e a oubyen e ap? Ou ka wè m ap pale avè w la epi se yon eyap wi k nan live la frè m. Tèlman eyap sa gen pouvwa wi. Men si se pa eya vre papa m wè 2 panyòl sa, sa bay, sa bay, sa bay gou menn pou wè panyòl ap felisite Ayiti. Que viva Haití, coño! Haití al mundial! Haiti pa'l mundial! M te wè 2 medam panyòl, m pa konn si se eya oubyen si se eyap. Paske gon bagay ki rele eyap la pa nan langyèt a moun non. Eyap la ka fè w ap pale lè peyi w pa wè w k ap pale vre wi. Men wi. Malgre gen anpil ipokrit ki pa kontan, men Ayiti nan mondyal nèt. Ayiti nan mondyal nèt. Ke w vle ke w pa vle, FIFA pa ka retire nou ankò. T ap gon gwo gè k t ap pete nan peyi sa a. FIFA pa ka di non, pa gen moun ki ka di non. Nou nan mondyal nèt. Mesye, sèl sa m ap mande nou, m ka konnen e Ayiti, mesye, ti pati sa a m ta renmen pou nèg yo tande l. Ti pati sa a, antrenè a, m pa konn antrenè a, petèt li gen dwa antrenè etranje, ou konprann sa m di w la, e pa gen pwoblèm. Men mesye, gen nan nou ki leve Ayiti. Nou konn Ayiti byen, nèg Ayiti nou ye. Gen nan nou, nou konn Ayiti byen. Mesye, pou nou ka fè yo rekonèt nou pi byen nan mond lan, lè nou rive nan mondyal mesye, silvouplè, bon si te gon fason, kòmsi pa gon fason nou ka chante ni, lè nou rive nan mondyal la mesye, gon bagay m te ka mande nou wi menn, èske m gen pouvwa pou sa? Èske lè nou rive nan mondyal mesye, èske se nèg yo m ta mande bagay sa oubyen leta ayisyen? Èske leta ayisyen pa ka vire im nasyonal nou an kòmsi mete l an kreyòl pou nou silvouplè? Please, por favor. Lè nou rive nan mondyal kankou drapo ap moute epi nou gon im nasyonal an kreyòl. Por favor, please, nou pa ka jwenn li? Shit. Kòmsi, mesye, silvouplè, pa gon nèg tou nan mondyal la si ka, pa egzanp ou ta vin rive l'homme du match oubyen ekip ou ta bat epi nan yo ta ba w lapawòl nan mikwo, silvouplè, pa gon nèg ki te ka pale an kreyòl pou nou, please? Por favor, e sa map mande nou mesye, kòmsi pou omwen pou nou te ka vrè vrè Ayiti a pi byen pase toujou, pou lemond antye ka wè nou ke se Ayiti menm ki nan mondyal la, m pa vle nou banm yon pati fransè, yon pati ayisyen mesye, por favor. Pawòl nan koup di mond lan, lemond antye pral kanpe ap tande w nan mikwo, kankou ta vin soti l'homme du match, epi yo ta di w men lapawòl, epi pou sa fransè m pral tande w ap pale man, come on. Nou pa ka ban mwen nan kreyòl please, por favor, pou lemond antye ka ba nou plis respè. Menm lè w ka pale fransè a, men pale an kreyòl ya tradi si yo vle, si yo vle tande ya tande. Ban mwen nan boul kreyòl pou lemond antye tande sa a, mesye. Nou pa ka fè sa pou mwen? Por favor. Pour le drapeau, pour le pays, pour les ancêtres. Mourir beau. Nou pa ka bay sa an kreyòl kòmsi tradi. Kòmsi, mesye, ban mwen non la fason nou, mesye. M pa ka mande nèg anyen. Si m te gen pouvwa, m t ap gentan fè sa depi kounye a, m t ap chanje im nasyonal la. Lè ka di l kounye a. Paske chak peyi gen lang yo. Sa sèlman mesye. Aprè nan vesyè nèg yo te jwe premye match yo. E ki match yo te jwe? Match yo te pèdi a m pa sonje ki match non. Men lè w ap gade nèg yo, wi match yo. Ayiti nan mondyal wi mesye, Ayiti nan mondyal mesye, bon ti bagay an kreyòl non silvouplè, pou m fè Donald Trump tande nou menm k ap pale kreyòl, please, por favor, pou m fè Angletè tande nou, pou chinwa tande nou k ap pale kreyòl, Ayiti nan mondyal. Mesye silvouplè please m mande youn nan nèg yo menm si mesye banm ti sa silvouplè nan mondyal la menm kwe pandan nou kanpe nan mitan teren an pandan yo. Messi Ronaldo. Mesye pale nan lang kreyòl la mesye. Sa sèlman m bezwen. Epi fini lapè. Se kòmsi m wè, e pa sa m di l ye non, bon se kòmsi m wè si kankou Nèg a rive nan mondyal epi l ap pale, l ap pale franse. Se kòmsi mwen m pa nan mondyal, man. You understand? M kòmsi, m ap gon ti chan grate, m ap gon ti chan jalouzi, man. You understand? M ap di, shit, e pa mwen k nan mondyal? Why? Kisa franse sa bezwen la? What happened? M kwè franse t al nan mondyal la, Messi deja yo te pèdi mondyal yo anfas Messi. Kounya se kou pa m, m rive la, m pa ka nan franse la ankò. M se Ayiti. Èske m ka jwenn sa nan men nenpòt nèg silvouplè? Johnny Placide, m pa konn si misye leve Ayiti vrèman. E youn nan nèg yo, kòm Johnny Placide e kapitèn li ye, m pa konnen. Youn nan nèg yo mesye ki leve Ayiti. Lè fini, kote patnè sa a? Misye toujou plas kalbwa ap jwe ti kan, misye renmen Ayiti anpil. Misye pale bon kreyòl. Misye pa nan mondyal la? Misye te ka ban m sa a.